Frè m yo, Sè m yo, nou di nou bonjou, bonswa, salut, au revoir. Sa w vle a, ou mèt pran l. Mèt pran l. Sa yo vle a, yo pran l cheri. Sa depan de a ki lè w pral gade l. Zanmi m yo, ankò yon fwa nou salye nou nan non Jezi. Mwen si ke nou wè kiyès sa. Men si w pa ta sonje, m ap raple w ke jodi a ou gen plezi pou w ap gade Mark and Da. AKA Mark and Da. Mark and Da. Ok. So nou salye nou tout ankò yon fwa. Nou di mèsi avèk chaken de nou menm ki te pran plezi nou, ki te gade dènye ti videyo nou te mete dènyèman, kote ke nou te fè yon anons ki vrèman, ke m di mèsi avèk chak moun ki t al gade e ki te kite kèk mo de felisitasyon, dankourajman. Sa vrèman te fè nou plezi e nou kontan. Mèsi zanmi m yo. E alò, kòm nou te deja pwomèt ou nan ti videyo nou te mete avan yè a, nou te pwomèt ou ke n ap vini, pwochèn fwa nou retounen, n ap vin ba w detay de pouvwa Bondye, de kapasite Bondye. Ebyen, montre moun yo kisa Bondye kisa Bondye ka fè. Ebyen, objektif videyo jodi a, se senpleman pou nou vin fè egzakteman sa. Pou nou bay moun yo yon kout temwanyaj. Wi, pou nou vin ba yon kout temwanyaj de kisa Bondye li menm li kapab fè. Pa bliye nou te di nou ke desanm ki sot pase a la, sot fè nou 4 an maryaj. Ok. E ke gen anpil moun ki te toujou konn ap, nan kòmantè yo, nou te konn ap wè moun k ap mande, èske nou poko gen pitit, kisa k pase, bagay sa yo. Moun toujou ap poze kesyon, bon nou konnen. E nou konnen kòman pèp nou an ye. Alò ke se sa, jodi a nou vin fè yon ti pale sou sa, e ke nou vin ba w yon ti temwanyaj tou. N ap fin priye, n ap pran yon ti break, aprè n ap tounen pou n vin ba w ti bagay la nan bon ti mamit. Pran ti chèz ou, pran yon ti dlo, pran yon ti kafe, m pa konnen si se yon ti labouyi w ap pran nan moman sa la, pa al vit, rilaks ou la, vin tande, vin gade kapasite Bondye, ok. Nou pral priye, epi touswit n ap pran yon ti break, nou konnen fò n pran ti poz la pou nou retounen tou fe tou flam, pou nou kapab ba ou ti temwanyaj sa a. Ann priye ansanm. Chèche mari w, chèche madanm ou, si n ap gade le dialogue ensemble, kenbe men l pou nou kapab priye. Amen. Selès Souveren Jezikri, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi paske w se Bondye fidèl, apre w menm pa gen lòt ankò. Nou di w mèsi, chè Senyè, paske ou fè nou gras, pou nou kapab retounen ankò sou le plateau du dialogue, chè Senyè. Nou di w mèsi, Papa cheri, pou chak grenn moun ki toujou ap ekri nou, mande nou kòman nou ye, Bondye. Chak moun ki toujou ap tcheke sou nou, chè Senyè, e deja nou menm moman ke n ap pase ansanm nan le dialogue, Senyè, kote ke nou pral pataje temwanyaj nou ansanm avèk yo, Bondye. N ap mande w Letènèl dèzame ke temwanyaj sa a kapab touche dè kè, Bondye. Lè yo vle dekouraje, pou yo kapab jwenn fòs yo, pou yo konnen ke ou s on Bondye ki fidèl, chè Senyè. N ap mande w Letènèl dèzame ansanm avèk nou, chè Senyè, fè nou gras, Papa, ansanm avèk nou, dirije nou, Letènèl dèzame, pote sou nou, Senyè Jezi. Fè nou gras, akonpaye nou, dirije nou, o non de Jezi dè Jezi Jezi Kri, ansanm pou nou kapab kontinye fè yon sèl. Paske, chè Senyè Dye, se sa ke ou menm ou vle. Nou priye w, mande w gras sa yo, se nan non Jezi ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Jan nou te pwomèt nou an, n ap pran yon ti poz rapidman, epi n ap tounen touswit pou n kòmanse nan detay yo. N ap tounen. Nou retounen. Ebyen, men nou zanmi, mèsi a nou menm ki te pran ti pasyans nou, nou menm ki te gentan al bwè ti te, nou menm ki t al pase yon ti dlo nan zye nou pou dòmi pa pran nou, pou nou kapab vin tande temwanyaj sa a. Ebyen, san pli tade, nou pral antre dirèkteman ladan ni, omwen pou ou menm, nou swete ke Bondye pèmèt ke ou edifye nan sa ke ou pral tande jodi a. Nou fè plas avèk bèl dam sa ke n ap gade la, ke Bondye fè m favè, li fè m kado. She's mine, you know, she's mine, you know, mine. Yeah. Se li menm ki pral kòmanse. Kòm yo toujou di les femmes d'abord nan tout bagay, tout bagay, pa gen sof anyen, nan tout bagay les femmes d'abord, ebyen, aswè a ankò, se li menm ki pral kòmanse pou nou nan temwanyaj la. Dayè, an majè pati, m panse l ap pi byen eksprime l toujou, se li k ap. Temwanyaj la, temwanyaj la. Ey, m panse w ap pi byen eksprime l toujou. Tout bagay yo ansanm avèk. N ap kite w kòmanse. Lè w santi w bouke, w a ban m fè yon kou. Ebyen, ok. Nou fè plas avèk la bèl demwazèl sa ke nou ap gade la, ki ankò, se pou mwen ke l ye. Eben, zanmi m yo, jodi an, Markenda vin rakonte w an gwo e an laj yon ti istwa epi ki se yon temwanyaj pou nou menm tou. Avan m kòmanse, ban m mande w, èske w sonje dat nou te marye? Kot kesyon sa sòti l vin la? M ta renmen w di moun yo kilè nou te marye. Ou konn jan ye gason pa sonje bagay sa yo toutan. Ebyen, m ta renmen wè. Jodi a fè gason yo wont. Ok, ban m gade m wè. M te konvèti, m te konvèti a tèl laj, a ki laj? M mande w dat ou te marye. Non, fò m kontwole, fò m fè yon kalkil pou m fè, pou m wè avan m rive. Ok, si nou te renmen an 2017, ah non, se kòrèk. Nou te renmen an 2014, yon bagay konsa. Yeah. 2, 3, 4. Ok, nou marye an 2018. Nou marye an 2018. 27 desanm 2018. Sa, m pa ta ka pa sonje ti bagay sa. Ah, m pase tès la. Ou mèt bay moun yo istwa a. Li pase tès la. Eben, zanmi m yo, 27 desanm 2018, Bondye te marye nou ansanm. Epi aprè maryaj nou, kote ke Bondye ta pral beni nou, 3 mwa aprè, te beni zantray nou. Kote ke nou ta pral gen yon pitit gason. Byen malerezman, sou 4 mwa edmi, nou te vin pèdi li. Men se te yon moman ki te vrèman, vrèman, vrèman difisil pou nou, kote ke ou konnen, ou fenk fin marye, ou tande w ansent, ou pral gon yon ti pitit, e anplis se premye pitit gason fanmi an. Te gen anpil lajwa, epi enmi an panse ke li te kapab pran jwa sa, malgre moman yo te vrèman, vrèman difisil, men Bondye te ede nou simonte ti moman sa. Kisa w ap di moun yo nan sa? Bon, e pou m byen di nou byeneme, se jan e madanm mwen sot esplike nou an, e ke ou konnen, lè w jèn, fè ou fè jèn ti gason, jèn fi, li gen 25 an, madanm mwen gen 23 an, nou fèk fin marye, ou konprann, se te, jan yo te di a, lavi a woz, kontan, ou konprann, e ke Bondye vrèman, nou fin marye, 3 mwa pli ta, Bondye vin fè ke madanm mwen vin ansent, bon, ankò, se kontantman, se lajwa, ou konprann, nou vin konnen nou pral gen yon pitit gason ankò. Jan mwen se pitit gason, m te di, Senyè, fò m jwenn yon ti gason, tèlman m renmen pitit gason. M pa bezwen di nou ki kalite jwa m te genyen, ki gwosè lajwa ki t ap debòde nan kè m, pou m te konnen m ta pral gen yon pitit gason. Ke jan tout moun ki fèk marye toujou ap atann, ou konprann? Yo toujou ap atann ke kilè pou yo, pou tande pou, nèg la toujou ap atann kilè pou fi a di cheri m pa wè l non. Se sa, ou konprann? Se sèlman lè w marye, mo sa pa fè w pè. Se sa k fè m ankouraje nou mesye m yo, kenbe tèt nou tande. Ou konprann? Kenbe tèt nou, tann lè nou marye, tann lè nou marye. Li pa fasil men mande Bondye gras. Se sèlman lè w marye, lè w tande yon fi di w cheri m pa wè l non, se lè sa kò w pa sote. Kò w ka vin sote wi. Lè w kòmanse pral sou 5, sou 6, lè w ap kòmanse ap moute konsa, li gen dwa di w sa epi kò w sote. Men lè w fèk marye konsa, anfen, se pi bèl bagay ou te ka tann. Alò, se konsa, se donk se jwa sa ki t ap debòde pou m te aprann e ke nou pral gen yon ti gason, sa te vrèman fè nou plezi, nou pral lopital, al gade e sonografi k ap fèt. Bèl bagay, bagay ki mete lajwa nan kè. E jan madanm mwen sot di nou an, vrèman, malerezman, e aprè 4 mwa, se te vrèman bon. Kòm Bondye di nou, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kòm se te volonte Bondye pou sa te pase konsa, pou l te ka ban nou yon pi bon temwanyaj, se sa k fè sa te vin pase konsa. Se pandan ke nou al legliz yon dimanch maten, madanm mwen pa t gen okenn malèz, anyen menm, ou konprann? Se legliz n ale nan yon sèvis, yo rele sèvis mwason, nou ale e ke li nik li desann l al nan bathroom, epi, e kòm dabitid, li ale, epi l toujou ap tcheke, epi l remake l wè yon ti mak ki l pa t sipoze wè. Se pi nan mitan sèvis la vrèman, san neglije, nou kouri lopital. Bon, malerezman, se sa k ta pral rive, yo di nou dezole. Bagay sa yo. Kounye a w ka imajine w e ki kalite chòk ou vin resevwa, ou menm kò w te gentan kontan, ou menm vrèman ki aprè 4 an, 4 an renmen, nou te fè aprè 4 an renmen, ou vin resi vin marye, kounye a w konnen w pral gon pitit, epi se sa w vin tande. Ke malerezman pitit sa ou pap ka kenbe l paske li deja kòmanse sòti pou kont li. Nou ka imajine ki kantite chòk sa te fè sou nou. Hein? Pou w tande nouvèl sa, ou konn m te gentan fin kontan m pral gon ti gason, ap gentan ap planifye tout bagay nou pral fè ansanm e ke boum se nouvèl sa w vin pran. Ebyen se te konsa sa te ye pou nou byeneme, li pa t fasil. Li pa t fasil. Men Bondye te fè nou gras. Bondye te fè nou anpil gras nan moman an. Sa te fèt vrèman, nou lopital la, m sonje. Nan moman sa ap fèt la, sa m ap di nou, sa pou m ankouraje nou. Lè nou wè yon bagay difisil rive, se lè sa nou bezwen plis bay Bondye glwa. Se lè sa nou bezwen plis adore Bondye paske ènmi an ap chèche nan moman sa pou l wè si l te ka tou elwanye w de Bondye nèt. Konprann? Pou l ka, menm jan madan Jòb te di, poukisa w pa renye Bondye sa? Poukisa w pa renye Bondye sa epi ou modi Bondye sa epi ou mouri ou fini? Se nan moman sa yo ènmi an ta swete pou l rale w desann nèt, pou l tou fè w kite Bondye. Li kòmanse ap fè w di, bon, si w se pitit Bondye vrèman, poukisa l kite sa rive? Tout lòt moun yo marye, yo fè pitit yo san pwoblèm. Ou menm, li kòmanse ap mete panse nan tèt ou. Konprann? Poukisa se ou menm? Ou kòmanse ap reflechi bagay sa yo, ou anvi di Bondye, bon, si se konsa, pou jan m travay pou ou, pou jan m sesi, pou jan m sela. Ou konprann? Dèfwa w ap poze Bondye kesyon. Se sa ènmi an menm li vle pou l kapab retire w de Bondye. Men m ap di w, lè w wè yon bagay difisil vrèman k rive konsa nan lavi w, ou mèt fè Bondye konfyans. Toutetan desepsyon an te pi gran, se toutetan, se toutotan li pral leve w pi wo. Se toutotan temwanyaj la li pral vin pi bèl, byenneme. Alò, jan m di nou an, se te konsa. Nan moman an, vrèman, m sonje lè bagay la di, m rive nan yon pwen m pa ka ret nan chanm nan avèk madanm mwen, nan moman ke lè timoun nan ap fin sòti nèt la. Mwen oblije al nan yon chanm elwanye, e se lòt fanmi ki te rete avèk li nan chanm nan. M oblije al nan yon chanm elwanye jis, ou ka konprann, ou ka konprann. Bagay la vrèman, ou pa, m pa vle panse avè l nan moman an. M ap al gade lòt ti videyo, mizik, jis pou m ka bliye sa k ap fèt nan moman an. Konprann? Sa vle di se te konsa, ou fèk fin marye, epi men li ke ou fin konnen ou pral gen yon timoun, malerezman aprè 4 mwa, ou gentan kòmanse santi timoun sa k ap jwe nan vant ou, epi ou pèdi l. E youn nan konsèy, sa vin nan lespri m, sa vin fè m panse avèk sa, sa fè m. Sa m vle di, ou menm k ap gade m nan moman an ki te fè, ki te travèse yon moman difisil oubyen k ap travèse yon moman difisil, m konnen ke sa pa fasil pou simonte. Men, yon sèl bagay m ap di w, se fè Bondye konfyans. Lè w wè sa rive w, lage tout bagay bay Bondye. Mwen konnen ke sa pa fasil, paske li pa t fasil ditou, ditou, ditou pou mwen menm ansanm avèk mari m te simonte moman sa. E nou menm mesye, lè w wè moman sa rive, se moman pou nou bay madanm nou tout atansyon ki genyen. Paske m konnen mesye yo konn sou chòk tou. Paske m ap sonje ke malgre mwen menm m t ap plede kriye se vre, men Maken te plis sou chòk. Paske ou konnen gason, lè w wè yo kanpe, yo pa vle montre w ke bagay la, y ap montre w yo fò, men ofon yo pa fò vre. Lè w wè nou gen pwoblèm sa nan fwaye nou, yon bagay konsa rive nou nan fwaye nou, se pou nou tou de mande Bondye gras pou nou youn sipòte lòt. Paske plan ènmi an, se pou l kapab retire jwa ki nan fwaye a. Paske nou konnen timoun se benediksyon Bondye. Paske ènmi an santi te gen yon jwa lakay nou depi lè nou marye, kè nou kontan e Bondye ta pral beni nou. Li vin fè yon fason pou kòmsi pou li retire jwa sa Bondye te ban nou an. Men Bondye te pase pi wo. Malgre moman sa te rive l te difisil anpil pou n te simonte li, men Bondye te fè ke nou te kapab vin pi damou, pi renmen, pi youn pi plis de jou an jou. E pou n kontinye ansanm avèk temwanyaj la, m ap sonje ke nou te fè yon, nou te fè tout 3 zan an apre sa. Yeah, yeah, bon, jis avan ke menm nou rive la, menm jan madanm mwen sot ba nou ti konsèy la, m ap ankouraje nou, nan moman sa yo vrèman li enpòtan youn pou nou vrèman atache ak lòt. Konprann? Paske dèfwa sa se pa fòt yonn okenn moun li ye. Se menm jan an tou nou te gen dwa nou marye nou poko ka gen, nou poko gen timoun. Bon sa te ka rive nou potko genyen menm. Konprann? Sa te ka rive. Nan moman an la nou bezwen youn lòt vrèman, se moman pou nou youn sipòte lòt byeneme. Li vrèman enpòtan pou nou youn kanpe, pou nou youn sipòte lòt nan moman difisil sa yo. M konprann kou a li te di anpil jan madanm mwen di an mwen menm m pat kite sa parèt o deyò men m konnen o fon vrèman sa te afekte m men yn fwa ke m gentan wè lespri madanm mwen desann m oblije mwen menm pou m oblije rete fò paske si nou tou de fèb nou tou de yonn pap ka sipòte lòt m t oblije rete fò pou li menm pou nou te kapab travèse moman sa a. E Bondye fè nou gras, nou te travèse l vrèman. Nou te travèse l e ke jan madanm mwen te kòmanse di nou, nou rive. Aprè sa, m sonje doktè a te di, a, pa gen pwoblèm, e jèn nou ye, nou ka ansent, nou n ap fè plizyè lòt ankò. Konprann? Yo tèlman banalize sa, yo vrèman pa vrèman mete yo nan po, yeah, yo pa bay twòp enpòtans, sòf ke se yon bagay ki fèt chak jou. Bon, okontrè, toutan moun ap vin retire timoun, bagay sa yo, se jis yon bagay ki fèt chak jou. Ok, nou jèn e de jèn nou ye, konprann, nou gen tan devan nou pou n fè pakèt lòt ankò. Se konsa m sonje doktè a te pale avèk nou, e sa te vrèman fè mal. Sa te vrèman fè mal. Men, jan m di w la, aprè sa fin fèt, 1 an pase, nou pa janm wè anyen ankò. Ou konprann? Sonje wi, aprè tout, 3 mwa aprè maryaj, epi gwosès te tonbe. Epi kounye a nou vin fè fos kouch la. Epi 1 an pase, nada. 2 zan, anyen menm. 3 zan, anyen menm. Jiskilè Bondye li menm kounye a te vin deside pou l vle ba nou yon siy. M kwè sou 3 zan edmi. 3 zan edmi. 3 zan edmi. Kounye a, byeneme, sa se pati kote ke m vle vin ankouraje nou menm ki nan moman, k ap pase yon moman difisil konsa. Imajine w, ou te wè siy gwosès yon sèl fwa, epi pou kounye a 1 an pase, 2 zan pase, 3 zan pase, moun ap gade w, ou konprann? Moun ap gade w tanzantan, ap mande w èske poko gen anyen. Ou konprann? Moun ap di w, èske w pa al tcheke sesi, èske w pa al tèl kote, doktè nan kole nan kò w. Ou konprann? Al fè sesi, al fè sela. Li pa fasil non, byeneme. Li pa fasil, se bagay si yon moun ou pa vrèman gen gras Bondye, konn bagay sa yo konn fè yo, swa ou tande gason an, swa l al twonpe madanm ni. Ou konprann? Sa depan. Paske sa ka rive gen youn nan moun yo ki gen yon pwoblèm medikal. Sa ka rive. Sa ka rive, se youn nan nou ki gen yon pwoblèm, yo konn di gason gen ensifizans, yon bagay konsa. Epi fi a ka gen yon bagay kèlkonk ki anpeche ke li konsevwa yon timoun. Epi nan. Men li enpòtan tou, san pou m ale sou menm lans sa avè w. Li enpòtan tou pou tou de moun yo, lè w wè yo poko, yo, malgre yo eseye, yo pa kapab. Pou yo kapab tcheke doktè yo, pou yo, paske menm si w ap priye, Bondye di w priye, veye, ou sipoze al tcheke doktè pou konnen si se yon pwoblèm ou genyen, ou pou konnen si se nan lapriyè pou antre pi plis pou Bondye delivre w oubyen pou Bondye di sa l ap di pou ou an. Enpòtan, wi, se vrèman enpòtan. Bondye bay doktè yo konesans, li mete yo la pou nou menm. Toujou fè devwa nou, ale, ou konprann? Fi yo al wè jinekològ nou, mesye yo tou. Dèfwa li bon pou ale, just pou konnen. Paske m sonje mwen menm, m ap di nou sa, mwen m pa t janm ale non. M pa t janm ale. M pa t janm ale. E mwen sa k pa t ale. M sonje w te di konsa. M sonje gen yon doktè n t ap swiv, epi doktè a di, fò fè Mao ale pou nou al tcheke. Ou di, cheri, nou pa pral kay lòt doktè ankò. Paske m te ansent premye fwa a. Nou pa pral, nou pa fè wonn pòt. Bondye ki te fè w ansent avan an, l ap fè w re-ansent ankò. Yes. Sa yo li mande, se dèfwa fò w pran desizyon. Epi fò w mete konfyans ou nan Bondye tou, just gen, mete fwa w nan Bondye. Ou konprann? Pa kite pawòl moun ap di w sòti pou fè ou vle bliye kapasite Bondye. Pa kite sa moun ap di w fè w bliye Bondye te fè Sara fè pitit a 90 an. Ok? Pa bliye sa. Pa bliye sa. Pa pale anpil a laj, ane, sa yo pa anyen pou Bondye. Ou konprann? Yo pa anyen pou Bondye. Lè Bondye chwazi fè l la, lè l vle fè l la, pa gen anyen ki ka anpeche l, byeneme. Alò, se te konsa, pandan 3 zan, ou pa janm wè anyen ankò, ou pa janm wè okenn siy ankò. Bon, kounye a ou vin rive nan yon pwen, nou te rive nan yon pwen, lespri nou te bliye bagay konsa. Ou konprann? Nou te bay vag, nou pa t, nou bliye bagay konsa. Nou pa t menm fokis sou sa. Wi, nou vin pa fokis sou sa ankò. Epi, erezman pou nou menm, Bondye pa t kite sa rive sou nou nan tèl pwen. Okontrè, gen zanmi ki envite nou pou n al nan baby shower yo. Aprè sa fin rive, nou ale. Nou ale, ou konprann? Nou di Senyè a mèsi ki te ba nou fòs, ki te ba nou gras pou nou ale. E Senyè a vrèman li menm ki te pran nòt de sa. Jan m di nou an, byeneme, tout sa k rive se pou byen nou. Se li menm sèl. Chante a di, pi devan, n ap konprann pouki. Se pi devan omwen n a mande Bondye poukisa entèl timoun li te pran l. E li menm l a ba nou rezon an. Aprè 3 zan edmi, kounye a nou te vini nan 2021. Nou vin nan 2021, m sonje, mwen menm nan fen, nan, wi, nan fen 2021, an novanm, e ke mwen, pandan m ap dòmi, nan maten m pral leve, lè m prèske rive pou m al travay, se pa nan yon rèv li ye non, m tande yon vwa menm, vwa a leve m, e pa kòmsi se, m ta di w se yon rèv m ap fè, m wè yon bagay, men se vwa k rele m, li reveye m, li reveye m, epi l di, sa w bezwen an m ap ba ou l an desanm. Konsa l just di m, sa w bezwen an m ap ba ou l an desanm. Vwa a just di m sa konsa byeneme. Epi mwen, bon mwen, epi nan moman m tou leve, m tou pantan paske je m tou klè. Kounye a madanm mwen potko leve, kounye a m rele cheri, m rele l, m di cheri tande men sa yon vwa fèk di m kounye a la. Epi m ri, ou konprann, kòmsi m jis ri. M di l men sa yon vwa fèk di m kounye a la, m tande l menm. Epi kounye a nou kòmsi nou mete fwa nou, nou konprann, nou fè pawòl la konfyans, epi nou jis rete n ap tann. Epi pou Bondye vin konfime se li menm ki te pale avèk mwen, nan desanm, nan desanm pandan nou al nan legliz, nan sèvis legliz nou, e ke te gen yon pastè etranje ki te vin legliz la vin preche, se premye fwa nou menm nou te wè l, li nik vin legliz la, nan mitan prèch wi byeneme, se pa kòmsi m ta di w se yon moman, yon priyè, se priyè l t ap fè pou moun, pou moun ap vin pase devan non, nan mitan yon prèch, Lespri Bondye mande l pou l fè yon bagay espesyal nan mitan prèch la, pou l mande konbyen moun ki poko fè pitit la, ki marye ki poko fè pitit. Nan mitan prèch la, Bondye kanpe sa. Gen de bagay Bondye pral fè pou ou, byeneme. Gen de bagay, gen de seyans li oblije chanje seyans lan jis pou ou menm. Jis pou ou menm, li oblije chanje anbyans lan. Jis pou l fè sa l gen pou l fè pou ou a. Prèch la kanpe, pastè a antre yon lòt bagay ki pa nan prèch la menm, pou l mande konbyen moun ki la, ki marye, ki poko fè pitit. Èske gen yon moun ki marye, ki poko gen pitit? On dirè mwen yon dwèt leve. Oh oh. Bon, m ap poze yon lòt kesyon. Kanpe, ou mèt kanpe. Ou poko, depi kilè w marye? Hein? 3 ane? Li gen 3 ane. Seyè l di 3 wi. Ou menm ou 3 pèsòn de la Trinite. Letènèl, Papa, Jezi, le Fils, le Sentespri Konsolatè a. Men l gen 3 ane, Senyè. Ok. Ke m poze w dènye kesyon sa m pral di sa m pral di a. Bondye ap fè l o non de Jezi. Koute byen. E ki jan de timoun ou ta renmen genyen? Ah! Non, m serye wi. Non, ou mèt wè m ri. Pa okipe m non, m p ap ri konsa non. M ap pale avè w ma sè. Ki jan de timoun ou ta renmen genyen? Non, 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 kiyès ladan? Yon ti gason oubyen yon ti fi? Bon, ok. Piske w di sa Bondye ba ou, ane pwochèn o non de Jezi dont je suis le serviteur. W ap gen yon pitit fi nan men w. Bat bravo pou Jezi. Bat bravo pou Jezi. Sè. Drôle de coïncidence, madanm mwen se te sèl moun ki te la jou sa kòm moun ki marye ki pa ka fè pitit. Li rive nan yon pwen, li prèske pa t vle kanpe, pa vre? M pa t vle kanpe. Lè m vin kanpe a, e kòmsi m santi yon bagay pouse m kanpe. Lè m kanpe, m pa konnen. Wi, li vin santi l prèske pa vle kanpe, ou konprann? Li gentan gen 3 zan, bagay, li jennen, li santi l mare, li prèske pa vle kanpe, men jan n di w la, lè l kanpe, l pa rann li kont. Epi se sèl li menm ki kanpe vrèman. Lè sa se an desanm, wi. Pa bliye m di nou an desanm, pastè a vin preche a, e ke mwen menm, Rèv mwen te fè nan novanm nan, e pa rèv la non, vwa m te tande an novanm nan, li te di m l ap ban mwen l an desanm tou. Sa vle di kounye a pastè a menm di lòt ane lè konsa w ap genyen l an desanm, w ap gen w ap gen yon pitit fi nan men w. Bon, kounye a nou vin mete lafwa vrèman, bon, nou vin di sa oke sa li konfime, epi m sonje 2023 vin antre, 2022 vin antre, epi kounye a nou kòmanse ap, n ap kontwole, ou konprann, n ap kontwole, n ap di oke. Si, wi. Nou pa janm gen règ. N ap di si e pou, si e pou, si e pou desanm, men nan tèl mwa pou l ta fèt. N ap fè kalkil. Lè nou gade, janvye pase, e anyen pa fèt. Nou, bagay, e pa gen anyen ki tonbe. Fevriye. M pa t menm gen règ menm. Non. M pa t gen règ depi novanm. Wi. Epi fevriye, anyen toujou. Bon, men ou oblije toujou fè l la konfyans paske se òm de Dye ki te pale, epi mwen m te tande vwa dirèkteman, m kontinye gen lafwa. Epi kounye a vrèman, mwa mas. Wi, n ap fè ti doute. Epi nan mwa mas vin antre vrèman. Epi, jis kilè nou te vin, nou te vin, se nan novanm, nan avril li te gentan ye lè sa oubyen me? Nan mwad me wi m kwè. Se nan mwad me papi, papi te vini? Wi, nan mwad me. Men m ap sonje, m pa t janm gen règ. On sèl, lè m vin gen règ la, mwen vin gen règ sou sanse 5 mwa. Wi, wi. Mwen gen règ sou 5 mwa, epi règ la fè, on afè de 12 jou konsa. Nou pa menm panse yon bagay konsa ap rive. Nou bon, nou sanse nou prèske, nou fin give up sou sa. Nan sans, nou di nou give up, lè nou wè nou rive nan mwa avril, nou di konsa, a. Si l t ap fèt an desanm, bon, li ta sipoze fèt tèl lè, bagay sa. N ap fè kalkil pa nou nan afè, nan lòm nou. Nan lòm nou. Nou di anyen p ap mache vrèman vre, epi kounye a, lè nou rive nan mwad me, epi m pa t santi m byen. Mwen te jis gon grip, on alèji ki t ap bat mwen, epi Mackendy konsa, Cheri, men konprime alèji a, bwè l. Epi lè m gade konprime an, konprime an di si w ansent, mande doktè w avan ou pran l. Epi kounye a, lè m di Maken sa, Maken tonbe fè blag sou m. Kounye a m di, m p ap bwè l non, m di fò m fè yon tès avan. Maken di kote w pral pase w fè tès sa? Ou genlè pa wè konbyen tan. Kounye a Maken ap pran plezi ansanm avè m. Kounye a l ap di konsa, moun k ap fè planin konn ansent, paske doktè te ban nou yon medikaman ki pa t, yon medikaman pou te fè règ nou vini, paske règ lan pa t janm vini. Maken ap pran plezi sou mwen. Epi m di konsa, antouka m pa bezwen konnen, kèlkeswa jan l ye an, w ap, e pou m bwè l, fò w fè l. Men Maken, malgre Maken di, eben oke, kòm ou di w p ap bwè l, m p ap fòse w. Epi vrèman vre, nan demen se l di, cheri pase achte yon tès wi. M ba l pawòl. Paske m pa panse ke tès lan ap pozitif. Kounye a m di konsa, m ba l pawòl pou m pa al depanse lajan an pou granmesi. M di, m pa gen kòb pou l achte l. E vrèman vre, Maken pase. Maken achte tès lan. Men dabitid, li toujou pi cho. E li k doktè, e li k doktè kay la. Non, sou pwen sa pa gen le chwa, non. E li k doktè kay la, li toujou bezwen fè tès. Depi w tande pral fè tès, sa vle di nan pwen sa m pa ka ba l sipriz menm. Li toujou bezwen fè tès, se li k pou fè tès yo. Epi m ba li irin nan pou li fè tès lan, epi m wè l ap gade bagay la yon fason. Li pa kòmsi, men m di, o, sa k pase? Kounye a, li di m pa konprann. Li fè yon lòt. E li still ap gade toujou. Li di, ah, bagay sa yo pa janm bon vre. Bagay sa yo pa konn bon. M di, m di ou pa kwè? M di ou pa fè Bondye konfyans? Li still pa kontan. Kounye a, piske li vin pa kontan. Si l te kontan, m t ap kontan tou. Men m wè l pa kontan, m just ret, nou just ret nan mwen menm. Kounye a, m di, eben oke, demen se m al nan yon klinik pou m wè. Kisa, ki, èske se vre? Vrèman vre, m al nan klinik lan. Nan demen maten kou l jou, m al nan klinik lan. Tcheke, yo ban m medikaman pou, paske pou alèji an, epi m mande, mwen menm pèsonèlman, m mande pou yo fè tès san ki pou revele si li, si li pozitif vrèman vre, epi vrèman vre. Lè yo fè l nan klinik lan, li pozitif ankò. Lè m rele Maken, m di, cheri, genlè e tout bon wi. Kounye a, li di e vre. Li still pa kwè toujou. Non, m pa t kwè vre non, byeneme. Maken al achte, m sonje Maken al achte yon tès ki vann prèske 30 dola. Yon tès ki vann byen chè. Maken achte, Maken di konsa, pou l ka sur tès ki make pregnant yo. E lè sa, lè Maken fè l, li wè l make pregnant tout bon, e lè sa Maken kontan. Nou glorifye non Bondye ansanm, nou priye, nou di Bondye mèsi. E lè sa nou vin kwè. Men depi lè sa tou, se, mèt di se konba nou ki te kòmanse. Rès la m kite pou. Ah wi, byeneme, kòm nou tande, se te konsa. Paske ou konn rive nan yon pwen, w ap priye Bondye pou yon bagay, li fè l, men w pa ka kwè. Konprann? Nou sonje sa ki te rive Elizabèt. Lè Elizabèt fin granmoun, zanj lan vin di l ke l ap ansent, ke pitit li ki pral genyen an pral yon e pral vin yon towo nan mond lan, an palan de Jan Batis. Elizabèt, non sèlman l te ri, Elizabèt kache anndan kay, li pa janm sòti non. Li pa, li kòmsi li pa ka kwè. Kounye a l di, bon, tout moun pral ri l, mezanmi, l fin granmoun pou se lè sa l ap ansent. Gen de bagay Bondye fè pou ou, vin pa ka kwè. Alò se nan nivo sa n te sanse rive la. E nou fè plizyè tès, ti tès, ti tès gwosès, m wè yo, yo pozitif, m still pa kwè. M still poko vrèman kwè èske se tout bon. Ou konprann? Paske yo konn di sa yo, yo konn dèfwa fo. M konn still pa kwè toujou. Se lè m al achte yonn ki un peu pi chè, ki li menm ki make ansent lan menm. Se li menm m al achte epi lè sa vrèman m sonje m vin wè l. Jan madanm mwen esplike nou an, epi nou di Senyè a mèsi ansanm pou paske li te fè l vrèman. Ou konprann? Epi kounye a la, m sonje nou te fè papi sipriz. E jis an me, wi, nou te fin. Wi, jis an mwad me, e nou vin vrèman resi konfime tout bagay, jis an mwad me. Ou konprann? Epi, me pou antre jen. Epi nan moman sa nou gen Papi Je ke n ap salye avèk Manmi Je ki toujou ap swiv nou, ki se fan enkondisyonèl show sa. Nou salye w Papi. Papa m, lè m di Papi Je, mezanmi, se papa madanm mwen, ou konprann, se papi pa m. Ki te vini jou sa, se yon moun ki t ap priye pou sa anpil. Li te avèk nou nan moman, m sonje nou fè l ti sipriz la tou. Salut, epi. Preyan. Yeah, pregnant. Mo a se pregnant. Ki vle di ansent. Ki moun? Adomo. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Jésus. Mèsi Jezi! Mèsi Jezi! Mèsi Jezi! Beni swa Letènèl! Mèsi. E sa vrèman te fè jwa kè nou pou nou wè vrèman. Paske se yon bagay tout moun t ap tann. Tout moun t ap tann. Ou konprann? Se yon bagay tout moun t ap tann e nou di Bondye mèsi ki nan moman sa nou sonje jan Papi te kontan pou l ap di beni swa Letènèl, beni swa Letènèl san rete. Paske Bondye te fè l, lè a te rive. Epi depi se lè a k rive byeneme, pa gen anyen ki ka kanpe l. Depi lè a rive pou Bondye pase a, pa gen anyen ki ka bloke l. Ou gen dwa gen 400 zan nan esklavaj la. Men jouk pou jou pou w ale a kanmenm, pa gen anyen k pou bloke w. Pa gen anyen k ap bloke w byeneme. Se sa m vle ankouraje nou. Ou menm ki gen dwa ap pase yon moman difisil. Sa ka rive w marye ou pa gen pitit. Ou gen konbyen ane tou ou poko gen pitit menm jan nou menm sa te fèt pou nou menm. E dèfwa Bondye konn ap teste fwa nou tou antanke kretyen. Wi, se sa wi. Pou l wè si kòmsi ou kontan nan pa moun. Paske m ap sonje majorite zanmi m ki te marye, ki marye, ke m marye, m mèt di nan jenerasyon zanmi m yo, se mwen ki te premye marye. Tout sa k marye aprè m yo, tout ansent, yo vin ansent. E, kòman m te ka di sa, drôle de coïncidence ankò, nou gen sè nou ki te marye. Wi, nan menm ane, yo marye an desanm. Ki marye an desanm 2021. Bondye fè tou de ansent. Kòmsi lè sa rive, ou menm, ou te gen dwa fache. Ou vin anvye. Men non, ou vin anvye. Kòmsi, e sitou lè w jwenn moun k ap pede mande w, poko gen anyen, ou poko ansent toujou. Epi lè w gade w wè ti sè w. Men Bondye pa t kite kòmsi gwo kè. Kòmsi pou m pou m te tris le fè ke m tande sè m yo ansent oubyen zanmi m ansent, zanmi mwen menm m poko genyen, kòmsi pou sa te deranje m. Bondye te toujou fè kòmsi m gon jwa nan kè m. Wi, nou kontan pou yo. Depi yo, depi se zanmi ki nan antouraj nou ki ansent, ki pral fè pitit, nou kontan pou yo e nou te tou, Bondye te toujou fè nou tou prèt kanpe ansanm avèk yo. E se sa k fè nou menm n ap ankouraje w. Pa anvye. Lè w wè w gen yon zanmi oubyen w gen yon fanmi, Bondye pase ansanm avè l, se rejwi ansanm avèk li paske benediksyon pa w dèyè. Sa ka rive jodi an se jou pa l, men konnen ke jou pa w la, li gen pou rive. Si w wè l pa ko fèt, se paske lè a pa ko rive. Amèn wi. Se enpòtan wi byeneme. E sa m vle di nou sou menm sa madanm mwen sot di a se ke Si w gen antouraj, wi m te jwenn, m te jwenn yon mesaj konsa. Si w gen antouraj, ou gen moun bò kote w, gen fanmi w, gen zanmi w ki ou wè ke yon bagay w ap mande Bondye yo menm yo jwenn li, pa dekouraje tande. Okontrè, lè konsa w sipoze fè kò w kontan pou yo menm paske sa vle di ke nou menm ki konn ap achte bagay y ap vin delivre pou nou menm lakay nou. Lè ke nou konnen tankou an di Amazon, moun achte bagay yo, yo fè kòmand bagay sou Amazon pou vin delivre pou yo menm lakay yo. Lè ke ou wè vwazin nan anfas la gentan jwenn bwat li a, ou pa bezwen fache, okontrè kontan paske Bondye nan zòn nan. Imedyatman ou gentan konn ke chofè a nan zòn nan, ou konnen sa paw la gen pou l vin jwenn ou kanmenm. Ou konprann? Se ke lè ou wè zanmi w, antouraj ou, moun ki bò kote w yo kòmanse beni, fè kò w kontan paske sa vle di Bondye nan zòn nan, l ap rive lakay ou to ou ta. Depi l deja nan zòn nan, depi kè w dwat, ou konprann? Depi w nan kondisyon an, depi se lè a paw la k rive, depi l nan zòn nan, li p ap pase lwen w. Ou konprann? Li p ap pase lwen w, l ap pase lakay ou kanmenm. Kòm depi oparavan, doktè te di nou rezon k fè madanm mwen te pèdi timoun nan, se paske l te gen yon afè de matris ki fèb, oubyen matris ba jan yo konn di an, ki fè ke lè timoun nan vin kòmanse pran pwa, li vin sòti pou kont li, li ouvè. Matris la ouvè. Nou konnen matris la ta sipoze ouvè lè lè akouchman an rive. Men kounye a, yon fwa ke pa l la te fèb, e ke li oblije, se fò l fè yon bagay yo rele sèklaj, pou yo ta, pou yo fè pou li menm, lè l ansent, yo te di nou pou lè l ansent ankò, pou yo vin sanse koud matris la, pou fòse l ret fèmen, pou jiskaske lè a rive pou l akouche, pou yo dekoud li. Byeneme, se pa t yon bagay ki te fasil. Se pa t yon bagay ki te fasil, madanm mwen te vin oblije pa ka al travay ankò. Se te vrèman yon eksperyans difisil, difisil pou fè sèklaj sa a. Li pa t fasil. Dèfwa, menm si yon bagay se Bondye ki fè l pou ou, sa pa vle di bagay yo pral dous yon sèl kou. Oke? Dayè, Jezi di nou, ou vle swiv li, se chaje kwa w. Chaje kwa w pou swiv li. Chaje kwa l p ap fasil pou w ap mache ak yon kwa sou do w non, byeneme. Li p ap fasil, wi, menm jan an. Se vre, se Bondye ki te fè l pou nou, paske se li ki t ap ba nou pitit la, pa vle di li ta pral tou mete yon kapèt wouj devan nou e li jis mache, nou t ap mache ale. Non. Li pa t fasil pou nou, men se li ki te ban nou l, sèt. Men menm, menm pa gen anyen nou menm kretyen nou sipoze ap fè sou tè sa ki pou fasil pou nou menm. Paske Bondye di nou Satan ap pèsekite nou jouk nan pòt syèl la. Bagay yo pa t fasil vrèman, vrèman difisil. Ap pede kouri moute desann nan ijans. Ou konprann? Paske chak vire tounen, madanm mwen gon san pou l wè k ap parèt sou li. Ou konprann? Tout sa yo se dout enmi an dèfwa vini. Men m di Senyè a mèsi paske nan tout sa yo, li pa t janm kite m enkyete. Chak lè sang yo vini kòm nou sipoze al lopital, si e nan travay mwen ye, m oblije kite travay pou m al lopital. Dèfwa l konn se nan granm maten avan m al travay, m oblije tou rele pou m di m p ap vin travay pou m kouri al lopital. M ale, men Bondye pa janm kite kè m sote. M toujou di cheri tout va bien. Pitit sa Bondye ba nou l, li ba nou l deja. M mèt wè sang ap koule, pitit pa nou an li la. Sa vre Bondye te fè m gras la, m te kapab kenbe konsa. Ou konprann? Byen ke dèfwa madanm mwen fè ti kriye lè l wè sang yo, ou kapab imajine w. M sonje aprè l fin fè sèklaj sa a, nan demen gon sèl sang k parèt sou li, se li kanpe sang ap vide. Ou ka imajine w ap pote yon timoun 3 mwa lè sa, egzakteman 3 mwa, epi pou w remake tout sang sa ap vide sou ou, se anbilans ki vin pran l lè sa m te nan travay. Ou ka imajine w, m konprann li te gen pè, men mwen menm Bondye fè m kè m rete anpè. M just al jwenn li apre sa nan lopital la, yo vini yo di nou tout bagay anfòm. Bondye fè n toujou gen menm pè sa. E se te konsa pandan tout gwosès la, anpil doulè, akoz sèklaj la ki vin mete yon presyon, madanm mwen pa ka al travay, se anpil doulè, anpil anpil doulè, pa ka dòmi, konprann, vrèman anpil doulè. Jan m di nou an, li pa t fasil. Se Bondye ki te ba nou l vre, ki te pwomèt nou li, se li k ap ba nou l, men li pa t fasil, byeneme, pou otan. Li pa t fasil, men pandan tout moman yo, Bondye, sa k te pi enpòtan, se ke l pa t janm kite nou. Ou konprann? Li pa t janm kite nou yon moman. Bon, Bondye fè n gras vrèman, nou pase tout etap yo, ou konprann? Bon, nou te nan fen an menm, nou te tèlman, m pa konnen si kè nou te cho vrèman pou n te wè timoun nan petèt, ou konprann? Chak ti doulè, Nou kouri. Chak ti bagay. Depi sou 7 mwa, n ap kouri al lopital. Chak ti bagay nou kouri ale. M pa konnen si kè nou te enpe twò cho, ou konprann, pou nou pral vrèman. Se pa t kè nou k te twò cho. Se vi avèk eksperyans ke nou te fè, nou te jis Nou pa t vle neglijan, wè. Nou te jis pridan, nou pa t vle parèt neglijan pou si toutfwa yon bagay ta rive nou. Se sa k fè pa mezi de prekosyon, lopital la la, doktè yo la, nou jis, nou jis te ale. Wi, nou ale, jan m di nou depi sou 7 mwa, nou pral, nou prale, epi, donk dèfwa nou menm n ap priye pou timoun nan te fèt sou 7 mwa a menm. Nou vle pou l te fèt. Paske, yon lòt rezon tou, se ke madanm mwen te vrèman pa alèz, anpil doulè, paske toutetan timoun nan te vin pi gwo, e matris la te vin mete plis presyon, anpil doulè, ou konprann? Se pa bliye se yon chè, pou yo koud chè sa a, pou fòse l ret fèmen, pandan ke l ap detire, nou ka imajine se pa t yon bagay ki fasil. Epi ke li pa t ka dòmi tou, vin rann ke mwen menm tou m pa ka dòmi tou, dèfwa, ou konprann. Sa, li pa t fasil, li pa t fasil. Men malgre sa, malgre enmi an te kanpe, enmi an kanpe jis nan jou akouchman an. Wi, wi se sa. Jis nan jou akouchman an. Se jis nan pòt syèl la, jis nan pòt syèl la l ap kontinye atake nou, l ap kontinye pèsekite nou. Konprann, jis rive nan jou pou n akouche, pou madanm mwen akouche. Ou konprann, li fin dilate tout bagay, matris prè, matris fin ouvè nèt. Kounya, kounya n bezwen pou timoun nan te sòti, bon lè sa l pa sou sòti. Kounya n ap priye pou l ta sòti a, matris la fin ouvè tout bagay, pouse pouse, li pa kapab rive nan yon pwen. Gen yon ti monitè ke yo mete pou yo kapab tcheke kè timoun nan nan pouse. Yon kote yo rive yo wè kè timoun nan desann nèt, nèt, nèt. Desann nèt kòmsi kè a pral rete. Konprann, a zewo kè a desann. Epi lè sa se anpil mouvman pou tout, pou yo gentan kouri rele tout enfimyè yo pou gentan kouri antre anndan pakèt bagay. Konprann? Ki ka fè kò w sote nan moman sa pou fè kè timoun sa te tounen vin bat ankò. E Bondye vrèman li menm li te la. Jis la enmi an ale pou l al fè yon dènye kou. Konprann? Aprè anpil pouse, bon, madanm mwen vin rive nan yon pwen aprè prèske dezèdtan ap pouse, li vin afebli. Li pa kapab ankò. Kounye a nan moman sa nou oblije di ok pa gen lechwa, nou oblije pran sezaryèn paske li pa t kapab ankò, li te vin afebli. Ou konprann? Li pa t, li te rive nan yon pwen li pa t ka pouse ankò. Aprè anpil doulè, aprè 9 mwa w ap pran gwo doulè, ou konprann, li te rive nan pwen sa, bon. Li afebli, se te Bondye ki te vle sezaryèn nan. Ou konprann? Se te sa l te vle pou nou menm. Wi. Ou konprann? Se li l te vle. Nou pa te vle kouch nòmal. Nou menm nou te swete kouch nòmal la, men li menm li te konn, li konn poukisa e sezaryèn. Epi se vrèman, se li menm sezaryèn te fè. Nou te enkyete paske nou di nou pa gen moun vrèman ki, an palan de paran ki bò kote nou. Moun ki fè eksperyans wi, se sèlman nou de a la vrèman. Li pa t fasil. Ou konprann? Nou te swete se kouch nòmal omwen pou sa te ka pi fasil, men Bondye li menm e se sezaryèn nan li te vle. Vrèman, sezaryèn fèt. Tout bagay pase trè byen gras a Dye. Bondye vin ba nou yon bèl ti pitit fi jan ke l te pwomèt li a. Bondye ba nou l jan l te pwomèt li a. Sèlman, pou m pou m byen di w, se ke li pa t fèt an desanm. Bondye te di l ap ba nou l an desanm, li pa fèt an desanm. Sa sèlman Bondye konn poukisa. E sèlman li k konn poukisa. Ni pitit nou fèt an janvye. Ou konprann? Sèlman Bondye ki ka esplike poukisa l fèt an janvye, men se an janvye li vin fèt. Nou beni non Senyè a, li toujou kenbe mo l. Li kenbe mo l e ke dimanch ki sot pase a la, nou sot prezante pitit fi nou ki reponn o non de Damarlie. Damarlie. Pa bliye, Darnid, Markenzie, Damarlie. Ok? Li pran Da, li pran Mar, epi sèlman li ak pou li. So, si w wè l nan la, ou ka nik rele li, l ap reponn. Paske sèlman li k pou li menm. Se sa Bondye kapab fè, byeneme. Objektif videyo sa jodi a, se pou kapab ankouraje ou menm ki gen dwa pase yon moman difisil, sitou nan maryaj. Ou menm ki pèdi lafwa. Wi, ou menm ki vle dekouraje paske aprè m pa konnen konbyen tan w genyen. Nou menm Bondye te chwazi ba nou pa nou an aprè katran maryaj. Ou konprann? Se aprè nou fin fete katran maryaj nou, nou kenbe pitit nou nan men nou. Men ou menm, m pa konnen, ou gen dwa, si w gentan dizan, kenzan, ventan, m ka toujou di w pa bezwen dekouraje non frè m, oubyen sè m. E nou bezwen nan moman sa pou nou youn toujou rete atache ak lòt. Pa fè lòt la santi l mal. Si se yonn nan nou ki swa gen yon pwoblèm medikal, yon bagay kèlkonk, ou menm ki an sante a, pa minimize, pa fè l santi ke li mal. Deja, bagay sa vrèman ka fè l mal. Si ou menm ki patnè li, ki bò kote l la, ou vin ap pale l mal ankò, sa ap kraze l plis. Aprann sipòte l nan moman sa yo, paske l bezwen sipò nou. Ou konprann? Paske se nou de a kont tout lemonn. Nou de a kont tout lemonn. Menm si tout moun deyò ap voye flèch, men si ou menm ou avè l ou la, ou anbrase li, youn anbrase lòt nou. Paske gason konn malad tou, se pa sèlman fi yo. Men majorite fwa, paran ayisyen yo, dapre pou yo menm, se toujou fi. Se sèl fi ki konn pa ka fè pitit. Men non, gason konn gen pwoblèm tou. Oke? Gason konn gen pwoblèm tou, alò se pou nou, n ap priye, nou menm ki gen doktè, al wè doktè nou. Paske Bondye li menm, byeneme, lè lè a rive, jan m te di nou an, pa gen anyen ki ka bloke l non. Pa gen anyen ki ka bloke l. Paske Bondye ka fè sa k enposib la reyalize. Ki dènye mo w ap di moun yo sou pwen sa? Dènye mo m ap di moun yo, m pa konnen, sa ka rive w pèdi youn, ou pèdi de, ou pèdi twa. Men sèlman sa m ap di w, pa dekouraje, fè Bondye konfyans paske yon jou l ap jou pou ou. Menm jan li te jou pou mwen, mwen kwè l ap jou pou ou yon jou. E yon lòt konsèy m ap pote tou, avèk sitou m ap pale de Ayisyen, majorite Ayisyen. Le pli souvan lè nou wè moun yo fenk marye, nou kole la nan kò yo, èske poko gen anyen, poko gen anyen. Konnen nou pa konnen ki efè sikolojik ke sa moun nan, ke li fè sou moun nan. Lè w ap pede mande moun nan èske li ansent, èske li poko ansent, èske yo poko, o dat ou marye ou poko ap fè timoun toujou. Ou pa konnen si moun sa pa malad, ou pa konnen kisa k ap travèse moun nan. Lè w poze moun nan kesyon sa, ou pa konn ki kout kouto ke ou ba li. Mwen menm konsèy mwen pou nou se lè moun yo fin marye, evite poze yo jan de kesyon sa yo, paske li pa fasil pou moun nan, moun nan ka ap travèse yon moman difisil. Pito ou rete ou swiv, lè w wè anyen poko mache pou moun nan, ou jis lapriyè pou li, ou jis fè yon priyè, ou pa bezwen konn kisa moun nan genyen non, men jis priye pou li pou Bondye kapab beni l, paske lè w wè ou marye ou poko gen timoun, sa ba w anpil, anpil, anpil pwoblèm e sitou lè w gen moun nan antouraj ou k ap pede kesyone w. M pa konnen si w te gen anyen ou t ap di. Wi, sa se vrèman enpòtan byeneme. Nou menm dèfwa tou granparan yo, paran yo, konprann, pa kit se paran fi kit se paran gason. E ni enpòtan tou pou nou pa dèfwa santi nou met timoun yo nan ti soulye yo, konprann, lè yon fwa ke yo poko wè, poko gen timoun, met ajenou, priye pou yo. Nou di Senyè a mèsi ki te fè paran pa nou yo pa konsa. Konprann, okontrè se yo ki te toujou ap ankouraje nou. Wi. Yo toujou ap di nou, priye, fè Bondye konfyans, se paske lè a poko rive, pa bay tèt nou pwoblèm. Yo te toujou, toujou ap ankouraje nou. Wi, yo pa ba nou presyon. Yo menm, yo fè wòl yo antanke paran, yo met jenou yo atè priye pou nou menm. Konprann? Yo priye plis pou nou ke nou menm nou priye pou tèt nou e ke yo menm yo priye pou pwòp tèt pa yo. Yo toujou priye pou nou. E ke m pa bezwen di w ak ki jwa ki gen nan kè yo lè ke yo te vin wè vrèman pitit sa l te arive fèt. Lè ke yo wè premye foto sa a kote ti pitit sa a fèk sot nan vant. Nou ka imajine. Se sa kè m te di nou, toutetan desepsyon an pi gwo, se toutetan temwayaj la pral pi gran, byeneme. Se toutotan, men plis moun pral sezi. Nan moman nou te pèdi timoun nan, pa t gen anpil moun ki konnen. Men nan moman n ap prezante l la la a, anpil moun konnen. Nan moman nou prezante l la, anpil moun konnen. Tandiske nan moman nou te pèdi l la, pa t vrèman gen anpil moun konnen. Se kèk moun ki te close. Dayè, vant la potko parèt twòp pou moun te konnen te gen yon bagay la. Ou konprann? Sa vle di ke nou gen dwa mal kòmanse. Bagay yo gen dwa difisil nan kòmansman, se vre. Men, pa bliye, destinasyon final la, se Bondye ki konnen l. E kote l pral avè w la, byeneme, se jis lage w nan men l. Lage w nan men l, li menm l ap mennen w o bon pò. Videyo sa jodi a, se te pou ankouraje nou e ba nou yon ti ankourajman nan temwanyaj pa nou. Pou moun ki te toujou konn ap mande èske nou potko gen timoun, si w wè n potko janm reponn, se paske n potko genyen vre. Bondye potko vle ba nou l. Men kounye a, Bondye ba nou li, e ke nou di wi, nou kapab di wi, Bondye ba nou l. M konn wè moun ki konn kòmante, yo di y ap priye pou Bondye beni fanmi an, bagay sa yo. Gen moun ki sou men yo, ou konprann? Ebyen wi, priyè w yo monte, gras la desann, Bondye ba nou yon pitit fi nan fanmi an ki sanble a manman l tèt koupe, l pa pran anyen pou mwen, se manman l sèlman l ye. M di Senyè a mèsi paske manman an te soufri anpil. M te di pou ke Bondye fè l sanble a manman l. Okontrè e sa m te vle menm, pou l sanble a manman l, Bondye fè l se Depi yon moun konnen m li pa bezwen. Yeah, e fotokopi manman l li ye. Nou di Senyè a mèsi pou sa. E m ta renmen kòmsi pou nou priye, pou nou ta priye ansanm avèk kòmsi pou moun ki an difikilte, ki marye, ki poko gen timoun, oubyen ki gon pwoblèm kèlkonk, pou Bondye kapab vizite moun sa yo, pou Bondye kapab ankouraje yo, pou Bondye kapab fè yo gras, ba yo fòs, menm fòs Bondye te ban nou pou nou te kapab simonte avèk moman difisil yo, pou Bondye kapab ale touche yo kèlkeswa kote yo ye a, nan moman ke y ap gade. Amen. Alò, ou menm ki kapab se yon moun ki nan pozisyon sa, nou mande w dispoze kò w nan moman sa. Men aji fwa w, ok? Aji fwa w pandan ke nou pral priye. Si nou tou de ansanm, nou la, mari madanm, fè yon sèl nan moman sa pou nou kapab al fè priyè sa. E ke nou kwè dan le non de Jezi, menm jan sèvitè a te di a, nan non Bondye sa ke n ap sèvi a, li menm li ka fè l pou ou depi w kwè l. Dispoze kò w ansanm, nou pral priye pou ou menm. Seleste Pè, an Jezi Kri, nou beni non w, nou di w mèsi ankò yon fwa dèske w te pèmèt ke nou te kapab pase ti moman sa sou plato Le Dialogue, chè Senyè, pou nou te kapab ap pataje, o, temwanyaj ke w ba nou, Pè Sen, pou nou ap vrèman, Etènèl mon Dye, di, Etènèl mon Dye, avèk zanmi yo k ap swiv nou, jan ke w s on Bondye ki fidèl, pou nou kapab di yo jan ke w s on Bondye ki vrèman, chè Senyè Dye, ou pa janm, chè Senyè Dye, bliye pwomès ke w fè pitit ou. O, e nou di w mèsi pou sa, chè Senyè Dye. Mèsi paske nou menm yon jou nou t ap soufri tou, yon jou nou t ap tann, chè Senyè Dye, nou te sou liy nan, nou t ap tann, chè Senyè, e ke Pè, ou menm ou te jije bon yon jou, chè Senyè Dye, yon lè, yon dat byen detèmine, ou te di vre, vrèman, nan tèl ane, nan tèl jou, nan tèl dat, nan tèl mwa, Senyè, a nan tèl, a tèl è, ou te di se lè sa w ap ba nou pitit pa nou an. Nan minit sa, men nou vin leve devan chak fanmi ki gen dwa ap travèse yon moman difisil konsa. Chak fanmi nan minit sa, chè Senyè Dye, ki gen dwa genyen deja 1 an, 2 zan, 3 zan, jiska 20 tan, ki marye men ki poko janm ka wè yon pitit, chè Senyè. Nan minit sa, nou mande w dabò, chè Senyè Dye, pou pa kite yo pèdi lafwa. Dabò, chè Senyè Dye, pou pa kite, chè Senyè Dye, tristès pote yo ale, paske nou vle pou yo toujou sonje ke menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Bondye Sara a, se li ki la jodi a. Bondye Elizabèt la, se li ki la jodi a. Senyè, nan minit sa, nou mande w o non de Jezi, tout fwaye ki afekte pa, chè Senyè Dye, o Papa, o sterilite nan minit sa, ke se swa bò gason, ke se swa bò fi a, ou menm nan minit sa ki se le doktè pa ekselans, ou menm chè Senyè Jezi, ki te kreye nou, ki konn tout pati nan kò nou, ou menm ki te kreye sistèm repwodiktif medam yo, chè Senyè Jezi, nou mande w antre nan minit sa, touche, libere tout, Etènèl mon Dye, o fibwòm, libere tout, chè Senyè Jezi, kis, tout bagay ki te kapab sèvi yon anpechman pou Etènèl mon Dye, pou yon fi ta kapab, chè Senyè Dye, konsevwa pitit, nou mande w o non du sang versé de Jésus, ou va antre, chè Senyè Dye, ou va mete deyò tout, chè Senyè Dye, ki bagay ki pa gen plas yo nan le non du sang versé de Jésus, paske w se mèt, ou se wa, ou se bon bèje. Senyè, nou menm nou kwè, nou kontinye kwè, chè Senyè Dye, nan pawòl ou, chè Senyè, ki di nou, chè Senyè Dye, o, si nou mande, n ap jwenn, si nou frape, y ap ouvè pou nou menm, si, chè Senyè Dye, nou chèche, e nou va jwenn nan minit sa, men nou vin mande w pou moun sa yo, Papa, ou konnen yo tout, chè Senyè Dye, ou konnen yo nan moman sa, chak moun ki pral wè videyo sa, ki gen dwa pase yon moman difisil, li gen dwa se pa yon pitit, men li gen dwa se yon lòt pwoblèm kèlkonk yo bezwen yon solisyon nan men w. Byen minit sa, Papa, ou se Bondye de lenposib, tanpri, nou konnen w ka fè sa k enposib la reyalize, o non du sang versé de Jésus. Senyè, n ap tann plis temwanyaj, n ap tann nan kòmantè yo pou nou wè moun ki vin di wi, yo te swiv tèl, tèl videyo e ke yo te rekonfòte e ke nan moman sa y ap pote yon pitit. Senyè, n ap tann sa o non du sang versé de Jésus, paske w pa limite. Senyè, ou pa limite non. Ou pa limite. Nou gen dwa pa nan yon tanp, nou pa nan legliz la, men pouvwa w pa limite. Nenpòt moun ki pral gade videyo sa, dans le nom de Jésus, ke Sentespri w li menm li kapab fè yon travay anndan yo, dans le nom du sang versé de Jésus, e ke yo kapab santi yon touche espesyal de la part de ou menm pandan ke y ap gade videyo sa, e ke, chè Senyè Dye, sa yo ki poko marye, ki gen pou marye, men ki gen dwa gon pwoblèm yo pa menm konnen deja. Nou mande w, chè Senyè Dye, gerizon. Yo deja fè lavaj pa w la dans le nom du sang versé de Jésus. Au nom du sang versé de Jésus. Au nom du sang versé de Jésus. Papa, fè travay ou, chè Senyè. E n ap tann temwanyaj yo. Nou di w mèsi ankò yon fwa. Beni chacun de nous menm, chè Senyè Dye. Endistenkteman. Nou priye w, se nan non Jezi Pitit ou. Li menm k ap viv e k ap renye avèk ou au siècle des siècles. Amen. Mezanmi, nou pran tout tan moun yo. Wi, nou kenbe moun yo anpil jodi a, men kòm konnen. Jodi a nou te oblije, paske ou konnen, se temwanyaj pa nou, paske nou te vle pataje temwanyaj la, paske nou konnen temwanyaj la, lè w tande temwanyaj sa yo, si w te pèdi lafwa, omwen w ap aji fò pi plis pou konnen ke nou gon Bondye ki fidèl. E ou menm ki te pran tout tan w pou te gade nou, ki pral gade nou, ki pral pataje videyo a deja, nou remèsye w, nou di w mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Bon wi, se byen, se mèsi, se sèlman sa nou kapab di. E nou konnen se yon temwanyaj sanse 4 an, nou pran, nou redwi la pou nou ba ou an 1 èdtan. Nou pa vrèman antre nan tout detay, tout bagay, men kanmenm omwen ou pran yon ide globalman de kisa Bondye li menm li kapab fè. Ke sa yo, m espere ke videyo sa li te beni w e ke li te ankouraje w. Ou menm ki gen dwa ap tann yon, pe enpòt sa l ye a. Ou gen dwa ap tann yon pitit, se menm jan avè nou t ap tann youn. Ou gen dwa se, m pa konnen, se pe enpòt sa w ap tann nan men Bondye, yon diplòm, yon mari, yon madanm. Pe enpòt sa l ye a, yon maryaj. Pe enpòt sa w ap tann nan, byeneme. Aji fò tande. Pa bliye si l poko fèt, se lè a ki poko rive. Ke Bondye beni nou. Kanpe la. Oh, nou bliye di moun yo, si w ap gade nou, ou pa ko konvèti, ou poko aksepte Jezi, pa bliye retou Kris pa lwen. Retou Kris pa lwen. N ap viv nan dènye tan, nou wè de jou an jou, bagay yo ap vin pi rèd. Ou menm ki konvèti deja, rete kole pi plis sou Bondye. E ou menm ki poko fè sa, nou envite w fè sa, ou p ap regrèt paske se nan Jezi ki gen lavi. Amèn wi, se nan Jezi ki gen lavi. Se lwen Jezi, se lanmò. Ke Bondye beni nou. Bye bye.